Fala galera! Jodi a mwen vin avèk biyografi youn nan pi gran atis ameriken orijin ayisyen tout moun konnen l, ki pase de prezantasyon an prezantasyon, tout ti jèn ta dwe swiv li kòm modèl yo. Il s'appelle Jason Derulo! Jason Joel Derulo. Jason Derulo fèt 21 septanm 1989, sa fè l 30 an. Li fèt usa, Florida, zòn Miramar. Aprè li fè yon bon bout tan nan Miami. Se sa k fè y ap di w Jason Derulo se moun Florida, Miami. Se domaj li pa ka fèt nan 2 vil ou 2 eta yon sèl kou, men l ka fèt nan youn nan yon vil ou li ka fèt nan yon eta epi l al leve nan yon lòt eta ou nan yon lòt vil. Sa koz y ap di moun sa se moun 2 kote li ye. Li gen dwa moun Florida e oubyen moun Miami. Men fèt trè atansyon, Jason pa fèt Miami men li fèt Florid nan yon lye ki rele Miramar. Men l al pase pi fò tan l Miami, sa koz yo di Jason se moun Florid, Miami. Pè de paran ayisyen an Florid o Etazini. Pou moun ki pat konnen, Jason Derulo se pur ayisyen san l pa melanje ak san ameriken. Ou mèt di se Blawas ki baw enfòmasyon sa. Ou wè, mwen peze sou li. Ou mèt di se Blawas ki baw enfòmasyon sa. Papa Jason Derulo se pur ayisyen, manman Jason Derulo se pur ayisyèn. Sof diferans ki fèt, Jason Derulo fèt an Florid, ki egal ki se li se ameriken orijin ayisyen. Men pa gen manti de sa, pa gen asoti de sa, Jason Derulo li pa gen san mele nan san l, li se pur ayisyen ki fèt Etazini. Sa k te fè w wè Jason Derulo te vin Ayiti, li te mete Sitadèl Okap la nan videyo ofisyèlman l lan ak drapo nou an nan mizik koup di mond li an. Pa bliye, pou koup di mond 2018 ki sot pase a, Jason Derulo se te chantè prensipal yo te pran pou koup di mond lan. Sa fè 2 fwa e jenerasyon ayisyèn nan make koup di mond lan. E Shakira te fè l ansanm avèk Wyclef. E Jason Derulo fè l li menm ansanm avèk Wyclef tou. Wyclef te fè solo gita nan mizik lan pou Jason Derulo. Li fè l ni nan enstrimantal lan, ni l te parèt nan videyo a tou. M ap di nou, sensèman, Leta ayisyen pa t anbwase Jason Derulo lè l te vini Ayiti an. Si Leta ayisyen te anbwase Jason Derulo lè l te vini an, ba l tout atou yo pou l te toujou vin Ayiti, toujou tounen Ayiti, m pa kache di w sa, Jason Derulo t ap fè plis bagay nan peyi an, te mèt se kay Leta te ofri l, di li pa bezwen peye taks, tou sa, men Jason Derulo li te kapab ouvè yon lekòl dans. Non sèlman lekòl dans Jason Derulo te ka ouvè Ayiti, Leta ayisyen oubyen lòt envestisè ann Ayiti oubyen lòt pwomotè Ayiti tou te kapab pwopoze Jason Derulo, men yon pwojè nou genyen, kisa w panse? Konsa li te kapab vin avèk lòt pwofesè, lòt moun ki pi pwofesyonèl nan domèn nan, vin aprann timoun nou yo, jenès nou yo danse, aprann jenès nou yo ekri, aprann jenès nou yo teyat, yon pakèt lòt bagay, li te ka fè yon pakèt lòt pwojè tou, nou te ka kreye nouvo pwojè, fim, mizik, mete l ansanm avèk ayisyen k ap viv, lòt atis ayisyen k ap viv nan peyi an, fè de new pwojè pou voye mizik ayisyèn nan moute oubyen sinema ayisyèn nan moute ou teyat ayisyèn nan moute tou. Se konsa m wè l, se konsa m panse l, se opinyon pa m, se konsa l ta dwe ye vrèman. Ou konprann? Men, nou menm Leta ayisyen nou an ki pa gen yon responsab, ki pa gen responsablite l, ni ki pa pran responsablite l, ki fèmen atou yo. Imedyatman atis la rekonèt li se ayisyen, li anbwase peyi an, nou menm kisa nou te gen pou n fè se anbwase peyi an. Se pa t voye delegasyon vin pran pòz nou. Dayè moun sa yo plis sanble avèk mandyan k ap mande Jason Derulo, k ap fè sousou l. Men se ouvri pòt pou li, di men peyi, men peyi w lan, men peyi an la, ou p ap peye taks pou 1 an oubyen 2 zan, oubyen men bilding, oubyen men kay pou abite tou sa. Menm lè li pa ret Ayiti, men li t ap ka fè antre soti Ayiti, li t ap ka ede ofri peyi an plis. Men etandone ke nou pa t fè sa, Jason Derulo ale. E sa k fè w ka swiv, w ap wè 18 me a k sot pase a la tèlman Jason Derulo anbwase peyi an, li pran drapo peyi an, l ap fete, fè 18 me ansanm avèk nou. Sa te sinifi yon pakèt bagay pou mwen lè m wè Jason. Se pa pou mwen sèlman. pou tout lòt Ayisyen, lemond antye tou. Se te youn nan pi gwo nouvèl Jason Derulo te voye ale lè l te pran drapo 18 me 2020 ki sot pase a la, kote ke li t ap fete ansanm avèk drapo a, li t ap montre lafyète li genyen lefèt ke li se yon Ayisyen, nou ta sipoze anbrase l, sa te fè anpil byen, nou te vrèman apresye sa. Aktè, konpozitè, nou kapab di sa tou, aktè e dansè ameriken. Après avoir produit plusieurs albums et écrit des chansons pour Cash Money Records, il a signé avec le label Beluga Hitch. Premye mizik ki genyen ki pral fè pale de li, tout moun pral konfime talan Jason Derulo, pral di sa se yon talan, talan konfime, se te nan Whatcha Say. Li soti an 2009. Aprè l soti de 2 albòm dèyè l, len dèyè lòt, yo te sètifye l disk an dò. Entre septembre 2013 et avril 2014, il dévoile deux nouveaux opus de Tato, puis Tèlk Dotty. 2017, Jason Derulo sort un nouvel album intitulé 777. Il s'intéressait très vite aux arts de la scène, tels que le théâtre. Se sa k fè w ka wè sou paj Instagram ni pandan konfinman sa, pandan karantèn nan, li fè anpil ti videyo teyat, anpil ti bèl ti videyo komedyen. Li fè sa yo trè byen. Li se yon bon komedyen nan sans sa. Se pa sèl chante Jason Derulo chante pou moun ki pa t konnen, se pa sèl danse Jason Derulo danse pou moun ki pa t konnen. Li fè sa yo trè, trè, trè byen. Concentré uniquement sur la musique, à peine âgé de 8 ans, il a écrit sa première chanson qui s'appelle Crush on You. Se te premye mizik Jason Derulo te ekri pou moun ki pa t konnen. Bon, m ap kite nou la, n a kite kòmantè pa nou anba videyo a. N a di m kisa nou te renmen avèk kisa nou pa t renmen, avèk ki new artist nou ta renmen m vin avèk biyografi l pou nou, pou mwen pale nou de li, kiyès nou ta renmen mwen pale de li plis. E si nou ta renmen m fè yon nimewo 2 pou m pale plis de Jason Derulo, n a kite yon kòmantè pou nou kapab di sa, pou nou ankouraje m. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la, pataje l, like, pa bliye fè sa, se sèl mwayen ou ka ofri patisipasyon pa w la pou ede jèn ayisyen parèy ou evolye. Pa bliye ankò pataje, like videyo a.